chè zanmi, nou di bonswa a tout zanmi k ap koute radyo televizyonè lan emisyon Koze Peyi. Nou pral tande e anpil koze k ap di sou kesyon e bato ki, alò, bato e ameriken ki sou teritwa peyi Dayiti, genyen senatè Guy Philippe lan Miko Bertho Info, donk ki bay opinyon l, plizyè esplikasyon sou konsène bato a, e ki tankou si w te ka tande, ann tande senatè Guy Philippe kijan l reyaji. Sou sa ke nou wè m t ap pale an, nou gen kòmandan Guy Philippe an liy ansanm avè nou la a depi nan lakou peyi Dayiti, nou pral fè yon ti pale ansanm avè l. Kòmandan, kòman nou ye? Se yon plezi pou ke nou resevwa w, sa fè nou plezi. Ou konnen Bertho, se toujou yon plezi pou n pale. E donk mwen la, e se vre bato a la, e depi 3 jou, e jisteman, e menm bato pechè pa kab pase, nèg yo entèdi yo pase, yo pa kab apwoche yo. Donk nèg yo kanpe, epi y ap fè travay yo, entèlijan se bare m wout, kòm yo konnen yo bloke e wout pa tè, moun pa kab ale e Pòtoprens, nou pa kab pran avyon pou nou ale, yo bloke wout lanmè. Osi senp ke sa. E se ameriken avèk gouvènman an k ap fè l. Donk kounye a m kwè pa gen okenn dout ke moun sa yo se menm travay y ap fè. Kraze peyi a, detwi peyi a, entimide moun. Paske sa se yon kanpay dentimidasyon tou. An menm tan yo di ou pa kab pase a, men yo ap entimide moun, fè moun pè. Kòmkwa lè yo enpoze w yon gouvèneman, osi enpopilè ke l ye, osi ilejitim e ilegal ke l ye, ou menm kòm ti pèp nwa fò w aksepte l. Yo vin la pou yo fè n bwè yon bagay ke nou pa vle bwè, yon bagay ke popilasyon pa aksepte. Aprè plizyè ane dechèk, m kwè jodi a yo te sipoze gen ladesans pou yo kite pèp ayisyen fè pwòp chwa l. Tout tan yo di nou pa kab, tout tan yo di nou pa kab gouvène tèt nou, men yo refize ke Ayisyen fè pwòp chwa yo. E lè m di w yo refize a, yo kanpe avèk fòs. Plizyè bato nan rad nou an, e 3 nan, oubyen 4 bò Pòtoprens, e lame youn ki anfas lakay mwen, Pestel, epi k kanpe an gwo nèg, moun pa kab pase, moun pa kab mande yo sa pou yo vote, majistra pa kab monte nan bato, kazèk pa ka monte nan bato, yon dezòd total. Gen yon bagay ou di la ki atire atansyon m, e li ekstrèmman enpòtan pou n tounen sou li. Ou di nou sa gen anviwon 3 jou depi ke bato a sou lanmè sou kout Pestel lan? Wi, apeprè 3 jou. Jodi a egzakteman 3 jou li fè ke bato a e Pestel. Sa vle di ke majistra Pestel lan pa kapab rive nan sou, pou l al pale avèk moun yo? Menm pechè pa kab pase. Pa gon moun ki kab pase. Alò, ou panse e ti swadizan otorite lokal yo ta pral pran chans? Dayè yo menm pè pèdi ti djòb yo, yo tande se bato blan, yo tande se bagay blan k ap regle, yo gen 3 oubyen 4 nan Pòtoprens, yo gen youn nan, ou panse yo pase al fè moun sa yo fache, fè revoke yo? Donk nou antrave avèk konplo sa ant anbasad amerikèn, paske pou yo sòti bato sa a, se pa ti bagay piti. Se pa ti bagay piti. Sa vle di gen gwo otorite Etazini ki bay aprouval yo pou moun yo soti vin la. Paske se dè milyon k ap depanse chak jou. Pou kenbe bato sa yo, pou tout bagay, tout pèsonèl ki dwe ladan yo. Donk se anpil lajan k ap depanse. Donk poukisa la? Pou asire yo ke Ameriken kenbe Alix Didier Fils-Aimé kòm premye minis, pou tout sa mesye sa yo siyen, vann peyi a pou l vin nòmal, pou yo òganize dè eleksyon bidon, pou yo mete moun yo sou pouvwa, pou yon palman bidon vini, pou ratifye tout tenten, tout vye akò ke nèg sa yo siyen oubyen dekrè oubyen m pa konnen ke yo pran. Donk nèg yo vin la, yo vin an gwo nèg, yo mete yon bato la, swadizan pou yo bare m lawout, yo tande 7 fevriye ke nou di popilasyon an pou l leve pou l kanpe, y ap asire n ke n pa kab deplase, piske jan m sot di w la nou pa kapab pa tè, nou pa kab pa avyon, kounye a menm pa lanmè tou nou pa kab, piske nèg yo bare l, yo bare l nan yon pwen estratejik ant Nip avèk Grandans. Kèlkeswa kote pou pase a, se devan yo pou pase. Donk nèg yo konn sa y ap fè. Yo konn sa y ap fè. Men, natirèlman, lè ou wè anbasad amerikèn pran yon pozisyon politik klè, e se kankou m ta di w, se André Michel, se Marjorie Michel ki sòti yon nòt politik, se SDP ki sòti yon nòt politik pou l di l ap kore e PM Fils-Aimé. Lè yon anbasad pran yon desizyon konsa, e nan yon peyi kòmandan, nan yon moman konsa, kisa sa di w? Mwen m te toujou di w li, m te toujou di pèp la sa, pi gwo ajan destabilizatè an Ayiti se anbasad amerikèn. Yo vin la, oligak yo ba yo lajan, paske se sa l ye, e politisyen kowonpi yo ansanm ak gouvènman ba yo lajan, epi y ap fè fo rapò. Y ap voye rapò monte, bagay, ki moun ki pral di yo non? Se yo ki kab pran lòbi, se yo ki gen lajan pou peye moun pou fè lòbi pou yo. Donk, sa yo desine, sa yo vann Washington nan, se li Washington konnen. E pa rapò a rapò ke yo fè, Washington voye bato sa yo la, pa egzanp, pou vin entimide moun, bay moun presyon, kòmsi pèp la pral pran presyon. M di pèp la pa pran presyon. 7 fevriye se pou nou montre blan n pa pè l. 7 fevriye se pou nou pile tè a, se pou nou sòti e se pou nou atake tout sa k reprezante sistèm sa a, tout sa k reprezante pouvwa sa a. Fòk nou monte drapo revolisyon an, drapo Jean Jacques Dessalines nan, nan tout sa k genyen pou yo wè avèk Leta souflantchou sa a, Leta restavèk sa a. Donk pa okipe yo, pa panike, se pa anyen y ap fè la, se presyon y ap bay, se entimidasyon y ap bay. Si yo vini la, yo vle montre n ke si n pa dakò Alix Didier Fils-Aimé kanpe, si nou panse nou pral chanje peyi, n ap mande yon lòt Leta, ke yo kanpe la ak tout zam yo, yo kab entèveni, ann fè yo fè entèvansyon yo a. Yo di yo ka touye nou, ann fè yo touye nou pou nou chanje Ayiti. Sa li ekstrèmman enpòtan paske jan w di l lan se kòmsi m ta di w se yon entimidasyon, se presyon l ye natirèlman. Paske nou a 3 jou la, nou sanse a 3 jou de 7 fevriye 2026. E jan ke w t anonse l lan, w anonse lè koulè paske pa bliye e gon panik total la e mesye yo tcheke nan tout ti kwen nan Pòtoprens lan, yo wè gon sèl pawòl k ap pale, pèp la jwe an favè revolisyon an, sa vle di ke mesye ap eseye e m kapab di entimide w menm avèk tout ekip ou la nan moman an. Bon sa pa gen manti nan sa se yon entimidasyon dirèk menm. Le fèt ke yo la devan lakay mwen Pestel se yon entimidasyon yon bagay menm yo fè pou mwen pou m konnen yo la. Mwen mwen voye di yo wi m konnen nou la e m ap sòti. Wi m konnen nou la e m ap mande pèp mwen pou l sòti e montre n nou pa anyen an Ayiti. Tè sa kote n ap viv la la nou pa kab viv lakay ou. Nou pa kab viv okenn kote. Sendomeng y ap imilye n, y ap kraze n, y ap touye n. Lakay ou y ap imilye n, ban n presyon, n pa menm kab ret lakay ou. Toupatou se imilyasyon. Sa a omwen, nou gen de moun ki riske vi yo, ki bay lavi yo pou ban n Ayiti sa a. E nou menm nou di yo semèn sa a nou p ap fè bak. Fòk nou mache, fòk nou di men ki moun, men ki gouvèneman. Men ki tip de moun nou vle dirije nou? Nou pa kab tout tan ap fè bak wi Leblanc ap pale, Leblanc voye 4 bato. Sa pou n fè pou bato yo a? Yo di yo vin touye nou, ann fè yo touye nou. Yo di yo vin kraze n, vin imilye n, ann fè yo kraze n, yo imilye n. Men ke lemonn jodi a la, lemonn jodi a pa 1915. Kounye a gen rezo sosyo, kounye a enfòmasyon ale vit, ann montre yo n pa pè yo. Ann kanpe. Si y ap fè menm bagay yo te fè mach atè la, nou sonje lakwa mach atè, sa k te pase? Si yo vle fè l, ann fè yo fè l ankò. Men ke yo pa panse ke Ayisyen tout tan ap fè bak, ke Ayisyen ap aksepte tout tan ap viv dan lapè. Nou pa kab, okenn kote nou pa kab alèz, alò menm lakay nou tou yo pa vle n alèz. Tout kote y ap kouri dèyè nou, tout kote y ap maltrete nou, alò lakay nou an n pa kab viv byen. Nou menm 7 fevriye mwen, mwen di tout pèp mwen an, pa kite dezòd sa yo fèt. Kèlkeswa sa k rive, se pou pèp la konnen, se pou nou kanpe, se pou nou mache, e se pou nou reklame. E si yo pa vle n jwenn Paradi sa a, Ayiti ke nou reve a, ann asire nou fè l tounen yon lanfè pou tout moun. Pa gen okenn moun k ap fè bak. Non, paske nan faz ke bagay la rive la, li parèt klè. Aprè, alò, nou pa nan lagè avèk pyès lòt peyi. Pandan 4 dènye ane yo, gen plis pase 36 000 Ayisyen ki mouri anba kout zam anndan peyi a, kòmandan. Alò, lè sa ap fèt, etranje a wè l, gwoup nèg sa yo wè l, nèg sektè prive sa yo, se yo k ap vann katouch lan. Lè fini, vwa, le pwoblèm k arive, sè ke menm nèg k ap vann bal la, kòmandan, se nèg sa yo k kenbe peyi an otaj kote m ap pale avè w la. Sa vle di ke yo gen deside kenbe leta peyi a. Menm nèg sa yo k ap vann zam nan, se yo ki nan tèt leta. Sa vle di ke, e yo siyen kontra avèk de konpayi, kòman rele, mèsenè etranje pou 10 lane. Konpayi sa ap koute leta peyi Dayiti 80 milyon dola ameriken chak ane. Ah, donk Bertho ou manyen pwoblèm nan. Alò lò, lè nèg la ap fè 10 milyon dola, ou ba l tout dwàn ou yo pou l ap kontwole. Ou panse l ap vle pwoblèm ensekirite a rezoud? Fòk toujou gen ensekirite li menm pou l kab di men poukisa fòk li la. Ou genlè pa konprann. Lè w di nèg yo ou vin fè 10 an la pou yon pwoblèm ensekirite, pou batay kont gang. Ebyen, nèg yo p ap janm batay la vre, yo p ap janm mete kraze pwoblèm ensekirite a, paske si yo kraze l yo p ap la ankò, yo p ap fè lajan sa ankò. Donk se yon dezòd total ke nèg sa yo ap fè, ke Alix Didier Fils-Aimé ap fè, siyen nan non leta pou 10 an lè l pa gen 10 mwa, siyen nan non leta lè l pa gen okenn lejitimite, pa gen okenn moun ki mete l kote l ye a la, epi kounye a rele patwon l yo, rele blan l yo ansanm ak oligak yo pou fè tout bato sa yo vin la pou vin entimide yon pèp lè 7 fevriye a prèske rive. Alò yo panse ke paske y ap fè entimidasyon, Paske yo mete 3 ou 4 bato, ke pèp ayisyen ap fè bak, ke 7 fevriye Alix Didier Fils-Aimé ap ret la sou pouvwa l. Fò n fè blan konprann ke sa p ap fèt. E fò n pran, fè tout ti tchoul, tout ti konze ann Ayiti, ke trayizon yo a ap gon pri, e y ap peye pri a. Ekstrèmeman enpòtan sa w di la, paske sa li, nou dwe, pèp la dwe gen fokis lan sou li kòmandan. Pa egzanp, lè yon konpayi mèsenè ameriken, se yon biznis ke nèg la genyen, lè l jwenn yon kontra avèk Alix Didier Fils-Aimé, ki pa menm la pou, li pa menm la pou 2 zan, li siyen yon kontra pou 10 zan. Kontra sa l ap koute Leta ayisyen 80 milyon dola ameriken pa an. Kounye a konpayi sa ki enterè l genyen pou l rezoud pwoblèm ensekirite pou ou lan 1 an, nan 2 zan? Ki enterè l genyen? Jodi a li enpòtan pou pèp sa konprann. Ebyen se kòmsi li t ap travay kont pwòp enterè l. Nèg yo kanpe sou fòs lame amerikèn, yo kanpe sou fòs Pentagòn e yo kanpe sou endesans e dezòd yon anbasad amerikèn ap fè ann Ayiti, pou yo fè tout dezòd sa yo e oblije yon pèp bwè sa l pa sipoze bwè, bwè sa l pa vle bwè. Èske nou menm Ayisyen, n ap kwaze bra n, n ap ajenou, nou bwè l? Èske n ap kont kanpe tankou moun? Depi jodi a, èske n ap kanpe tankou moun pou n di blan an, nou p ap pran sa a? Si w di w vle touye n, touye n, piske n ap mouri nou tout la a peti fe. Nou pa kab viv okenn kote. Chili gon moman men y ap bay Ayisyen pwoblèm. Sendomeng gen pwoblèm, presyon tout kote. Etazini y ap panike nou. Tout kote n pase y ap panike nou. Alò kisa n gen pou n pèdi ankò? Kisa n gen pou n pèdi jodi a la si nou aksepte pèdi Ayiti? Sèl ti kwen n rete a, sèl ti kote n rete a la a. Si se yon kalvè n ap monte toupatou, omwen lakay nou an, peyi nou an. An nou fè l tounen yon paradi pou tout Ayisyen. An nou di blan la se pou nou l ye, nou gen dwa fè erè, tout pèp gen dwa fè erè. Gade erè Etazini sot fè la nan Minneapolis, tiye yon pakèt moun, tiye inosan ak pran kesyon imigrasyon. Èske n di yo nou pral voye bato nou pou n vin kontwole yo e di yo kisa pou yo fè? Gade erè k ap pase an Ewòp, toupatou. Èske n rantre nan zafè yo? Men pou ki rezon nou menm Ayisyen nou pa kab fè erè? Poukisa nou pa kab aprann de erè nou, korije erè nou e nou jwenn bon wout pou Ayiti a? Poukisa blan an tout tan li vle rantre bouch li nan kesyon entèn yon peyi? Poukisa yo vle tout tan vin enpoze n sa yo pa sipoze enpoze n? Bato yo voye la tout se rans. Tout sa m gen pou m fè m ap fè l. E m di moun yo ret mobilize. Modòd la pral bay. Modòd la ap bay. E m mande pèp la, e m di pèp la, si l pa soti, si l pa fè sa pou l fè, nou tout ap mouri. E l ap regrèt. Kòmandan, m vle w reprann sa pou nou. Ou di, modèl, paske pa bliye, nou a 3 jou de 7 fevriye 2026. Ou pale de avan le 7 fevriye 2026, ou di modòd lan pral bay. Sa vle di ou kenbe sa. Wi, modòd la ap bay. Yon modòd pou tout Ayisyen toupatou. Sonje, tout kote, rantre nan tout sa k pou Leta. Rantre nan tout apa, tout sa yo rele ki kay Leta, batiman Leta. Monte drapo Jan Jak Desalin nan. Nou tout konn ki koulè drapo Jan Jak Desalin nan. Monte drapo a wo e fò e defann li. Kikonk kanpe anfas mouvman sa a pou yon lòt Ayiti a, se ènmi nasyon an, se ènmi papa nasyon an, se ènmi pèp ayisyen an. Kòmandan pou n fini, dans les coulisses du pouvoir, nèg yo gon grenn pawòl ke y ap pale. Les oligarques corrompus ki asasine prezidan Jovenel Moïse, yo sèmante 7 fwa 77 fwa, se sou fyèl yo, se sou kadav yo, e ke gwoup moun sa yo ta pase pou pran pouvwa sa, paske yo menm yo kenbe pouvwa sa pou 10 an. Kisa w ap voye di pèp ayisyen, kisa w ap voye bay mesye yo kòm mesaj? Enben, si se sa yo mande, ann fè yo jwenn li. Ann ba yo egzakteman sa yo mande a. Yo vle se sou sa pou n pase, ebyen ann pase sou li. Mèsi anpil kòmandan Guy Philippe. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Alò, frè m ak sè m, se kòmandan Guy Philippe ki t ap pale lan mikwo e Info Bertho. Donk, ou tande l di bato e gad kòt yo, e bato ameriken yo gen jodi a fè 3 jou. E li di, si n ta vle repete sa sot lan bouch senatè Guy Philippe, li di, menm pechè, menm moun k ap fè lapèch, bato yo, e moun sa yo gen difikilte pou yo fè lapèch, daprè sa kòmandan Guy Philippe di, e bato a e anfas Pestel, e l di e bato yo e pou li menm, menm pou yo souveye l, kòmkwa pou panike l, e si n ka repete sa sot lan bouch senatè Guy Philippe. E. E, enben, frè m ak sè m, jodi a, e nou kwè ke fevriye a, l ap vale teren, pliske jodi a, li kantan mèkredi ki 4 fevriye, e senatè Guy Philippe, li toujou kenbe mo l, li di, e tout sa k gen pou fèt, kit bato e militè ameriken la, sa pa ka enpeche l fè sa l gen pou fè. Donk, nou kwè w sot tande senatè Guy Philippe repete pawòl sa yo. Donk, ki sa l gen pou l fè? Ou konnen se yon revolisyon, daprè sa senatè Guy Philippe e kòm mwen t ap di, lan tout peyi a, e moun lan sonday yo ki fèt, e tankou Pòdepè, Okap Ayisyen, Latibonit, tout moun ap mande e atè a la, majorite se senatè Guy Philippe yo bezwen kòm e alatèt tranzisyon kòm prezidan larepiblik. E donk e lan Fò Libète, lan Wanament, e Mibalè, Ench, tout moun, tout kote sa yo, Laskawobas ap mande pou senatè Guy Philippe. M pa bezwen di w lan vil Gonayiv, lan Raboto, lan Dekawo, tout moun, e mo sa ki alamòd, senatè Guy Philippe, e yo mande ki pou e yo e li menm popilasyon an, m te ka di w si e pèp la e senatè Guy Philippe y ap mande. Tankou lan Tigwav, Gran Gwav, Miyagwàn, e donk e sa k pi rèd la, gen anpil moun k ap di viv senatè Guy Philippe, viv komisè Muscadin, men aktyèlman la, e pa ti pwojektè ki bwake sou chèf revolisyon an, ansyen eli Grandans lan, alò, senatè Guy Philippe, e anpil militan lan Pòtoprens, e ap mande, e y ap di viv senatè Guy Philippe, e y ap sipòte l, e atè a la ou tande moun yo di y ap sipòte chèf revolisyon an. Senatè Guy Philippe gen anpil moun ki sipòte l tou Okay, lan Sidès, Jakmèl, lan Kòtdefè, lan Benè, e toujou Sidès, e Okay Jakmèl, Lavout, e Lamoutay, e tout kote sa yo, e toujou lan Sidès, e moun k ap rele viv revolisyon ak senatè Guy Philippe. Jou 7 fevriye, èske 7 fevriye oswa avan 7 fevriye, nou pa konnen. Men, yon sèl bagay, ou wè senatè Guy Philippe sot garanti lan mikwo Bertho FO ke li di, gade kit prezans militè ameriken, e bato de gè, li pa gen anyen k ap fè revolisyon an fè bak, ou pa konnen. E ou chonje sa senatè Guy Philippe te di, li te di ke li te mèt e yon sèl moun, e, anben, e sou Channmas la, e kapab, e li menm fòk gon bagay ki pou fèt. Li te di sa, e lan mikwo Verite. Donk, Guy Philippe, èske e prezans bato sa yo kapab anpeche l, e èske prezans bato sa yo e ap e tankou mete lwil, gaz la e pou l kapab mobilize plis toujou, nou pa konnen, men la lan mikwo Info Bertho, Donk, ou wè Guy Philippe, se yon Guy Philippe ki mean business, li di, e donk, an avan, an avan, e sa li di. Nou menm nan radyo televizyonèl, nan emisyon Koze Peyi, nou la pou nou tande, n ap swiv. Nou mande sosyete a, donk ou menm k ap koute radyo televizyonè, follow paj Facebook radyo televizyonè sou Facebook, like paj la, e abòne sou YouTube, e follow paj radyo televizyonè sou, alò, radyo televizyonè, nou genyen, nou travay 7 sou 7, 24 sou 24, e konsa bagay yo ye. Epi, anfen, anfen, anfen. N ap pran yon ti poz, n ap tounen tou piti. Mwen menm m deja branche. Koze peyi, koze peyi, pran ti chèz ba w, bese do w byen ba pou w tande koze peyi pandan w ap grennen mayi. Pou w pa pran kout ba nan men ti ba, pou w ka fè gwo kout ri tande koze peyi, pou yo pa fè w kout ba, ni pou yo pa fè w mache do ba. Rad à Port-au-Prince oubyen sur la baie de Port-au-Prince, kòman Ayisyen yo dwe konprann sa, kisa yo dwe retenu de sa? Bon, la loi maritime internationale, c'est que yon peyi pa ka vini avèk des navires de guerre nan la mer territoriale d'un lòt peyi san konsantman peyi a. Donk, m ap sipoze ke menm lè Ayiti nan eta l ye la, ke Lèzetazini kowòdone sa avèk les instances gouvernementales requises en Haïti. M ap sipoze sa. De ce fait, mwen kapab konprann 2 navires des gardes-côtes des États-Unis pou voye yon mesaj ba moun ki ta kapab ale nan petit voilier de fortune, yo eseye atenn les côtes de la Floride, pa fè sa. M konprann sa, pa gen pwoblèm. Sa ki difisil pou moun konprann nan, se lans misil, se destroyer ki gen lans misil yo. Pa gen okenn anje sekirite pou Lèzetazini ann Ayiti pou yo ap bezwen voye lans misil. Donk, kòm nou wè l, yo fè bagay sa yo, pa egzanp, pou le Venezuela, lè yo te vle destitiye Maduro. Y ap fè l la aktyèlman ann Iran, kote yo gen yon armada ekstraòdinè, paske Prezidan Trump voye yon mesaj ba Iran. Ayiti, m pa twò konprann si ce n'est que pour dire aux tenants du pouvoir actuel, en l'occurrence le Conseil présidentiel de transition, que le 7 février fò n ale. E m pa kwè gen pwoblèm la, m panse ke malgre les balbutiements, moun yo ap kite pouvwa a. Donk, m panse ke se plis yon démonstration de force pou voye yon mesaj, yon sòt de mato pou touye yon foumi, ke aucune velléité pou yo fè sa m sot tande nan nòt la. L'administration Trump pa atache l à la prospérité en Haïti. Li pa atache l nesesèman à la stabilité en Haïti. Si l te atache l a sa, bon, yo t ap pran des mesures pou zam yo pa antre an Ayiti ankò, pou minisyon yo pa antre an Ayiti ankò. Donk, Ayiti se yon teyat pou moun yo montre ke, jan l te di l nan Stratégie nationale de sécurité an novanm, epi mwa pase a nan Stratégie nationale de défense, ke Lèzetazini ap fè an sòt ke nan lemisfè se li menm ki sèl kòk chante. Men pa gen anyen an Ayiti ki prezaje oubyen ankò ki ta dwe fè yo voye yon lans misil la. M pa kwè w bezwen voye yon misil nan kay Fritz Alphonse Jean oubyen Leslie Voltaire pou voye mesaj la ke 7 fevriye fò y ale. Gen yon lòt apwòch tou, Pierre Antoine Louis, nou konnen ke gen yon kanpay ke Lèzetazini, administrasyon Trump la mennen kont le trafic dans la Caraïbe, tout sòt de trafik nou ka di. E se avèk sa tou jisteman yo te kòmanse pou yo te jistifye atak yo kont Maduro. Èske nou ka gade prezans navir sa yo nan yon kad konsa? Bon, wi, Wi, si yon moun vle fè sa w ka di l, c'est une perspective comme tant d'autres. Ayiti pa peyi pwodiktè de stupéfiants. Ayiti se yon pwen de tranzit. Bon, de toute fason, le commerce entre Haïti et la République Dominicaine est négligible. Ayiti, bon, enpòte yon pakèt fatra ki soti Ozetazini avèk diri. Men, bon, le commerce entre les deux pays se yon bagay ki neglijib. Lèzetazini kwè byen sa pase. Bon, trafik, bon, trafik kisa vrèman? M pa reyèlman wè l. M wè ke yon administrasyon ki rantre 17 kilomèt nan gouvènans yon peyi, paske elit peyi a dezakse, iresponsab. Gade, gade tout lòbèy k ap di maten an. Bon, m t ap swiv nou avèk anpil atansyon maten an, m ap swiv sa k ap pase a. Bon, m pa, pèsonn pa konprann. Nou yon pakèt timoun k ap jwe, yon pakèt lòbèy k ap fèt, epi gen yon granmoun nan zòn nan ki di, bon, nou fè sifizaman de lòbèy. M ap swiv nou. Se plis sa, men pa gen anyen nan sa nou wè a ki siseptib de mete Ayiti sou yon ray de plis de stabilite pou ke Ayiti ka avanse. Paske sèl peyi nan zòn nan ki k ap regrese, k ap tounen dèyè an bon kreyòl, se Ayiti. E rezon sa fèt la, se pwoblèm moun nan. Ayiti pa gen moun ladan l, oubyen moun ki an Ayiti yo, yo iresponsab. Tout sa n tande maten an la, se sa l vle di. Donk, moun yo bouke avèk Ayiti, ou wè o nivo politik, yo pa menm reyèlman rantre ladan l, yo itilize chaje dafè yo a pou voye mesaj, epi yo kite caricom ap fè tenten. Epi, bon, yo fè mesye a ki rele Alexis Fils-Aimé a pa aksepte ke li revoke, donk y ap kite l la aprè le 7 fevriye, epi timoun ayisyen yo ap ranse, y ap kontinye ranse. Elton Louis, gen des, an fèt, gen d'autres experts ki fè nou kwè ke bato sa a, deplwaman l pa anonse posibilite pou lanse misil. Li genyen tou kapasite, pa egzanp, pou entèsepte de mesaj ou ankò de kominikasyon. Sa k ap di antre moun, mesaj k ap voye, apèl k ap fèt, et autres. Yon pawòl konsa lè w tande l, èske li de nati a mennen nou sou yon lòt teren ki pa nesesèman oblije teren batay lanse misil lan? Bon, Ayisyen k ap ekri m mesaj mwen wè sou rezo a, kòmkwa Lèzetazini pral vin rezoud pwoblèm nan pou Ayiti la, yo pral atake bandi, m vle dezabize tout moun de nosyon sa. Moun yo ap regle afè yo pou de rezon estratejik pa yo. Bon, yo pa reyèlman bezwen voye sa pou yo tande sa k ap fèt la. Yo gen anbasad la, gad sou tèt anbasad la w ap wè. M p ap di plis. Mentnan, yo ka tande sa yo vle avèk mwayen ke yo gen la deja. Donk, se yon mesaj y ap voye ke 7 fevriye moun ki pou ale, pou ale. Pa gen reyèlman, pa gen okenn danje nan zòn nan ke okenn lòt peyi pral fè anyen an Ayiti la. Donk se yon demach dentimidasyon, se yon demach dentimidasyon ou de diswazyon, se konsa n ka konprann li? Yon mesaj dentimidasyon. Diswazyon, m pa wè ki diswazyon. La Repiblik Dominikèn pa pral atake Ayiti, Jamayik pa pral atake Ayiti, Kiba pa pral atake Ayiti. Donk m pa wè diswazyon an, m panse pito se plis entimidasyon de moun ki sou pouvwa yo. Epi moun ki panse se yon enstriman pou y al goumen avèk bandi, retire bagay sa a nan tèt nou ok. Lòbèy bandi a, se Ayisyen ki pou rezoud li. Pa gen okenn moun ki pral vin la pral rezoud okenn pwoblèm bandi. Gang, fòs de represyon dè gang p ap reyisi si Ayiti pa gen estrateji l. À ce que je vois, m pa wè estrateji. Yè, nan mardi de la, m pa konnen gouvènans, m pa konn kouman yo rele l la, m t ap gade Mario Andresol, bon, m te desi, m sezi menn. Mario Andresol m konnen an, sa m t ap tande a, m pa konprann anyen, anyen, m pèdi. Donk, nou mele, pa gen anyen k ap fèt pou netralize gang yo. Yè m te nan lari a tou, m te gen yon bagay m al regle, m nan lari a, mwen wè yon pakèt bèl pikòp, yon pakèt bèl Prado avèk dè sòlda, dè polisye. Se kòmsi m ta di w moun yo pran polisye avèk sòlda ki pi byen pòtan yo, ki pi byen ka goumen yo pou bat tèt yo sekirite. Donk m te wè yon pil moun sa yo, pil enègimèn sa yo. nan lari a, yon machin ki gen sòlda avèk polisye devan, youn dèyè, yo menm yo nan mitan, y ap fè lòbèy nan lari a, sirèn, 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 se yon bagay ayirisan, se yon bagay ki fè moun pè, se yon bagay ki ba moun tèt fè mal. Donk, pa gen anyen ki serye k ap regle. Mentnan, si atitid Lèzetazini se te pou di moun sa yo, oke, nou bouke avè w, fini, fini, fini lòbèy n ap fè yo, nou p ap gouvène Ayiti, bon, si se sa l te ye, m pa kwè gen anpil Ayisyen ki t ap fache. Paske pwoblèm Ayiti a, m ap repete pou Ayisyen ankò, pwoblèm Ayiti a se pa gang. E pa ti koze, donk, e bon, senatè Guy Philippe di, e ti, alò, e moun sa yo, bato yo, e pou panike revolisyon an, e l di revolisyon an tèt dwat, pa gen, yo p ap pran lapanik. Donk, e konsa bagay yo, anpil bagay k ap di. Enben, frè m ak sè m, bay videyo a yon apresye videyo a, renmen videyo a. Donk, follow paj Facebook Radio Télévisionnaire, e abòne sou YouTube, e pataje, pataje, fè kòmantè. Nou kontan pou nou te avèk ou. Enben, n ale wi. Donk, mèsi. Orevwa tout moun.